Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kòman w ye? Bèl timoun. Bèl timoun. Kòman fè nou menm nou bagay sansib konsa? Lè nou wè yon moun ap mache nou toujou la avè l. Sa deranje w? Wi, l deranje m. M ap koute w wi. Yon bèl timoun tankou w si m chwazi rele w. Sa pa deranje w m kanpe w sou wout ou? Non, sa deranje m wi. Ok, m konn abitye wè w nan zòn nan, men se pa kòm abitid m kanpe w. Non pa m se Maki. Non pa m se Benita. Wi, l deranje m. M ap koute w wi. Yon bèl timoun tankou w si m chwazi rele w jan se konsa w ap kòmsi w ap refize m. Sa ap deranje w? Se Jacob. Anchante Jacob. Bò isi a w rete? Wi, bò isi a m rete. Wi, wi. Bò isi a m rete wi. Se bon, epi sa vle di ke nou kapab yon vwazen. Èske sa bon si ta yon pwoblèm? Dakò, a la pwochèn. Sa ban m nimewo a mesye, bèl ti wow. Ok, ak kiyès w ap viv bò isi a? A manman. Ok, kijan manman w rele? Jena. Jena, Jena, ok. On gwo dam. M kwè m konn manman w, ok. M pa konn si w ap ka fè m kado yon minit. Fò ta mete m nan pwoblèm nan sa wi. Ok, pa gen pwoblèm. Sa m ap di w la, m ap di w li. Ok, e pou m te ka pale plis, m pa konn si sa ap deranje w. Ou konnen m konn abitye wè w nan zòn nan. Men si m te ka gen kontak ou, m kwè sa t ap fè m plezi. M pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm non. Ok, m ap ba w nimewo mwen. Ok, 829 744 72 25. Ok, w a rele m epi mwen menm m a konn a kilè pou m rele w. Paske m pa ta vle deranje w ni deranje paran w. Dakò, mèsi. Yon pwochèn fwa. Dakò. Bèl timoun, Bèl sexy. Li kwaze demwazèl la, m santi kè m bat fò. Sa genlè bon an. Kòm m ba l nimewo m, depi l enterese m konnen l ap rele. Si l rele m pita la, m pral plen tèt li. M gen dyalòg sou mwen, m pral plen tèt li. Bèl ti gason an pa janm rele m mesye. Men poukisa l te pran nimewo sa pou ba mwen? Etan manmi m pa la, m pa byen pale avè l wi, se pa vre? Kèt mesye, li pa banm pran nimewo demwazèl la m pa rele mesye, pran mesye rele l pou mwen. Telefòn manzè ap sone kanmenm. Alo? Alo, bèl timoun, bonswa. Bonswa. Se kiyès silvouplè? Se pa nimewo Jacolito. Oh, Jacolito. Kòman w ye menm? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm. M konnen w pa t ap rele m ankò, wi. Ou pa fè bagay konsa bèl timoun. Ye pou anfòm? Oh, m konnen sa vrèman, sof ke ou konnen fòk m rele w kanmenm paske ou te ban m nimewo se pou ou konnen tout bagay cheri. Telefòn ou an sanble gen pwoblèm sof ke m on ti jan tande vokal ou ba. Ah ok, aprè sa menm kisa w fè menm tout bagay anfòm pou ou? Ah m pa fin anfòm cheri, sof ke ou te di m ou t ap pase bò isi an jodi an donk m rete la m ap tann ou m pa janm wè w. Menm kote m te ye yè swa kote nou te kwaze a. M pral kote w. Tèt chaje. Bon. Bon, zann kilè m ap jwenn ou nan pò a? Ok, pa gen pwoblèm. Bon, kalme. Ah, ben ok, m pral met rad sou mwen pou m ale. Nan poko rele patnè a m te baw nimewo m al rele l. Alò telefòn nan ap sone m pa pran l. Genlè l ap mennaj li. M pa pran l. Bon, m twonpe l lè l wè l a rele m. Woy! Sa m wè la, sa m wè la? Oh! M genlè bon wi mesye, m genlè bon wi mwen. Mwen m ap bwase la mwen dòmi. Kèt mesye. Mwen fini gon nimewo k t ap rele m ankò wi. E pa demwazèl la k ap rele m wi mesye. M ap bon sou li, m ap bon sou li kanmenm. M ap bon. Alo? Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Aprè m te rele w m wè m pa t jwenn ou, sa w te gen? Wi m te rate apèl ou, e pa fòt mwen non, m t ap dòmi lè sa m te rate apèl ou. Alò ta fè yon ti rankont wi, ki bò l ap ye? Sou palkè a? Bò zòn kilè? Wi m panse a katrè m ap disponib, nou ka wè sou palkè a. Oh, m ap la a katrè, m ap gentan vini. Ah, ok. Lè w sou palkè a, w ap rele m, m pral jwenn ou, ok? Dakò. Di m nan pale de sa, kòman w ye menm? Kòman aktivite yo pou ou anfòm? E ban m di w yon pawòl. Avan yè swa ou konnen m reve w. M reve w. Depi lè m te wè w la ou te epate m, ou te fè kè m bat fò. E sa fè m pa janm sispann renmen w. Kisa w te wè nan rèv la bebe? Di m non. Anben ok. Oh oh, menm ke sa w pa ta ka di m yon ti kal? Non non, m pap ka di w sa m te wè. M panse lè n rankontre, m ap di w tout bagay. Dakò, pa gen pwoblèm. M konte sou ou. Fè yon sakrifis pou mwen, m panse ou pap pèdi sa, dakò? Ah, m pral gade. Manmi deja ap fè m fè sa avè m la. M pa konn si l ap kite m sòti non. Li ban m anpil pwoblèm. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. E m ap tann ou a katrè sou palkè a. Dakò cheri, bizou. Bon sa tifi sa ap fè dèyè a toujou? Kafe sa poko bon toujou? Ah manmi men kafe a wi. Manmi kòman ye la men kafe a wi manmi. Li gou wi manman. Epa li pa dous? Oh kòman li pa dous la bon m met sik manman. An pou ou bezwen nonm. Woy sa manmi map di konsa kiyès ki di w m gen yon nonm. Ou pa gen mennaj menm deyò a menm? Manmi non. Ou mèt bwè l, li pa dous, li pa bon. E bagay sa m rayi avè w la, m pa renmen fè bagay pou ou poutèt sa sèlman, ou pa janm bay moun gou nan anyen. Tout bagay m fè pou ou pa bon. L ap pile m wi, l ap mete zago sou mwen. Manmi, kòman m fè pile w la? Oh! M pa menm kwè menm kisa w konn fè anba kabann nan. Manman, bon m leve m al fè kafe pou ou, byen fèt wi, m t al fè kafe a pou ou, byen fèt. Bon, ki fè lè lòt pitit fi m nan fè kafe a li dous. Ki fè pa w la pa dous. Mwen m regrèt papa m te mouri. Si papa m pa t mouri, m pa t nan M ta rale fè zòrèy. Gad vye fèy zòrèy. Gade, gade vye telefòn ki nan men m, ou menm yon bon telefòn ou pa ka achte ban mwen menm. M pran menm menm. Ou pa fè menm mache, pran menm zen. Wap fini. E ou konnen. Bagay kaye nan. Manman ki bagay dwòl sa wap vin di la? Oh oh manman e pitit ou m ye. Manmi pale avè m. Ou bouzen twòp, ou bouzen twòp pa mwen. Manmi banm di w. Ou wè lòt tifi a li pa bouzen ou bouzen. Oh kòman fè wap di bagay sa yo? On sèl pitit fi Ok depi lè m fè w la èske w janm èske w janm wè map pale ou pa wè sèl papa w pa depi lè papa w mouri m tifi. Anpoutou ou wè depi w wè semèn nan pase ou pa vin prezante m nèg ou gen deyò a ou mèt tou kite kay la map tou flanbe radoune kite a. Oh manmi men poukisa tout bagay sa? Si mwen te vin Vin prezante li la, la. Manmi, m poko gon. Ou pa sipoze rete deyò ansanm avè l la. M poko gen yon moun egzak, m gen de moun k ap pale avè m. M ap mennen youn ba ou. Ou pa tande? Men bagay la. Li gen de moun. Kounye a, ou gentan bay kreve anba w. Non, m poko nan avè yo non, e pale y ap pale avè m. Ebyen fò youn vini. Ebyen, vin a youn, vin a youn fò m konnen. Moun ou pi renmen an vin avè l. Anpou ou pa fè m pale non, pa fè m pale, m ap fout kraze chèz la nan tèt. Pa fè m pale. M kòmanse, do a kòmanse pa bon, m kòmanse granmoun. M kòmanse pa bon. Manmi, poukisa w vin blood konsa? Non, m kòmanse. Depi lè papa m pa t konsa avè nou non, papa m te konn ba nou lanmou. Ou konnen depi lè papa w mouri, ou konnen m pa lan. E pa fòt ou non, nèg ou manke. Nèg w ap vin avè l la, fò l pa gen boyo nan pye l. Oh, manman. M pa bezwen moun k ap travay tè. Non, lanmou pa gen bagay sa non, manmi. Fò l chita, fò l desann yon jipèt la pou m wè, pou m wè kote m ap viv, pou m gen bèl kay, bèl mezon. Paske mwen, kòman w mennen moun ou vle? Ebyen ou, e ou t mèt tèt ou! Ebyen manman, e ou chwazi pou mwen? E ou t mèt tèt ou! E moun ke m vle a, e ou m pran wi. Non. E mwen k ap chwazi pou ou. Paske ti fou ou ye, ti fou ou ye! Fò m mete w kouche pou m Foure dwèt anndan w pou m wè si w wè ou pa pèdi wi. Ou mèt fè sa. Pa w di dolo di ou gen de nèg k ap pale ansanm avè w. Men m pa renmen jan yo, ou toujou fè m. Papa w te bouzen. Kot papa w pran? Papa w te bouzen wi. Papa w gwo bouzen papa w te ye. Papa w. Ou pa l mouri, nan bouzen l mouri, nan bouzen l mouri. Ou pa wè eta w genyen m, ou pa wè m malad, ou pa wè eta w genyen m. Menm lopital ou pa pral avè m, sèlman joure m joure m. Sa k pou di w se pa yon tristès ki fè m konsa. Ale pran. Manman ou konn poukisa m pa ba w repons? Paske manman. Ou ta ban mwen ta fout chavi w anba yon kalòt. Fè je la fè je chèch ankò. Fè don la, fè don nan tèt mwen. Fè don nan tèt mwen. An fout pran sa, an fout frape l nan tèt. Fè don nan tèt mwen, fè don nan tèt mwen. Ou gen santi. Pou pè non ye. Se ou! Gade figi pipi a. Gade figi. Atann nan, atann nan, atann nan, atann nan, atann nan. Ti fi a fout anmède mwen. Li fè yon vye kafe, men, men, yon vye kafe, li pa menm dous menm. Hein? Li pa menm dous menm. Ki yo fè lè lòt, kòm lòt la yon bouzen parèy ou ye tou. Ou pa wè dat li soti la. Ou pa wè l manman l al plimen. Gade, map, gade, lè l vin la, map fout frape kalòt ak li. Bow! Map pran pou, map mete l kouche, map mete l kouche, foure dwèt. Depi sa antre, li kifi. Depi sa pa antre, li kifi. Depi w depi e sa m foure 17 nan longè. Gade, map kraze l byen kraze. Bann bouzen. Ou pè dlo nan tèt mwen anndan wi. Pèlen. Bouzen santi. Map jere nou tou wi ou konn. Ou konn moun lè papa mouri a. Konn m pa fè anyen. Bay yon pipi anndan mwen. Map pase ray taye a sou yo nèt. Kite yo anmède. Kite yo anmède m pou wè sa map fè yo. Kite yo anmède.